Bonswa tout moun e byenvini nan kou kreyòl otantik la. Nan leson jodi a, nou pral aprann, toudabò, kisa ki yon pwonon pèsonèl. Answit, kisa ki yon pwonon pèsonèl sijè e pwonon pèsonèl sijè yo nan lang kreyòl ayisyen an. Apre sa, kisa ki yon pwonon konpleman objè e pwonon konpleman objè yo nan lang kreyòl ayisyen an. Answit, kilè pou nou itilize yo? E pou fini, nou pral jwenn yon egzèsis ki pou ede nou pratike kontni leson an. Ebyen mezanmi, an nou kòmanse. Kisa ki yon pwonon pèsonèl? Yon pwonon pèsonèl se yon mo ki itilize pou pran plas moun oubyen bagay ki fè aksyon vèb la nan yon fraz. Yo konn itilize tou pou reprezante moun oubyen bagay ki sibi aksyon vèb la eksprime nan fraz la. Egzanp, Egzanp nimewo 1, Mwen ap anseye kreyòl. Ok, Mwen ap anseye kreyòl. Egzanp nimewo 2, Mari te rele yo byen fò. Nan egzanp nimewo 1 an, pwonon ki fè aksyon vèb la eksprime a se mwen. Donk, yo rele li pwonon pèsonèl sijè. E nan egzanp nimewo 2 a, pwonon ki sibi aksyon vèb la eksprime a, se yo. Yo rele li pwonon konpleman objè. Pwonon konpleman objè a kapab dirèk, li kapab endirèk. An nou wè yo avèk plis detay. Kisa ki yon pwonon pèsonèl sijè? Lè pwonon ki nan fraz la pran plas non ki fè aksyon vèb la eksprime a, yo rele l pwonon pèsonèl sijè. Donk, yon pwonon pèsonèl sijè se yon pwonon ki fè yon aksyon nan yon fraz. Pwonon yo gen fòm sengilye e yo gen fòm pliryèl. Nan lang kreyòl ayisyen an, pwonon pèsonèl sijè yo se, premyè pèsòn sengilye mwen, kontraksyon m, dezyèm pèsòn sengilye ou, kontraksyon ou, twazyèm pèsòn sengilye li, kontraksyon l, premyè pèsòn pliryèl nou, kontraksyon n, dezyèm pèsòn pliryèl nou, kontraksyon n, twazyèm pèsòn pliryèl yo, kontraksyon y. N ap repran yo ankò. Mwen, ou, li, nou, nou, yo. Mwen, kontraksyon m, ou, kontraksyon w, li, kontraksyon l, nou, kontraksyon n, nou, kontraksyon n, e yo, kontraksyon y. Egzanp, mwen ap anseye kreyòl. Ou ap aprann kreyòl. Li ap tande mizik. Nou ap jwe boul. Nou ap aprann ekri kreyòl ayisyen an byen. Yo pale kreyòl ayisyen an san fot. Lè m ap pale, ou dwe prete m atansyon w. W ale san w pa di m anyen. L achte tout zaboka yo pou yon ti kras lajan. N ouvri pòt la pou moun yo ka antre. Y ap dòmi, pa reveye yo. Note byen, nan kòmansman yon fraz, si vèb la kòmanse avèk yon konsòn, nou pa dwe itilize fòm kontraksyon w, l e n lè n ap ekri. Sepandan, nou ka itilize yo lè n ap pale espesyalman ak yon moun ki pale kreyòl la tankou rat. Anplis, fòm kontraksyon yo a ki se y pa dwe janm kontrakte devan yon vèb ki kòmanse avèk yon konsòn. Se p ap fasil pou nou pwononse yo. Egzanp, ou manje tout pen an. Ok, lè n ap pale, n ka di l pale, l pale anpil, l pale anpil, ok? Men lè n ap ekri, nou sipoze ekri li pale anpil. La, nou genyen, m renmen jwe anpil. Yon bagay enfòmèl, nou ka toujou ekri li. Men, lè n ap ekri yon bagay fòmèl, nou pa ka di n renmen jwe anpil. Nou sipoze ekri nou renmen jwe anpil. E pou yo ki se y, nou pa ka di i chante anpil bèl chanson. Nou dwe di yo chante anpil bèl chanson. Egzanp nimewo 2, akoz de de nou ki genyen nan lang kreyòl ayisyen an, sa konn fè sans yon fraz pa fin parèt klè. Donk, youn nan mwayen pou nou evite sa, se ajoute tout aprè premyè pèsòn pliryèl la. La, nou fè konnen moun ki ap pale a ladan l tou. Egzanp, Nou tout dwe kolabore pou yon pi bon peyi. Mwen, ou, li oubyen yo, oke? Nou tout dwe kolabore pou yon pi bon peyi. Egzanp nimewo 2, Sekirite youn dwe depann de nou tout. Li dwe depann de mwen, li dwe depann de ou, li dwe depann de yo, li dwe depann de nou tout, oke? Sekirite youn dwe depann de nou tout. Nou dwe pran nòt pou nou ka konprann pi byen. Nou dwe pran nòt pou nou ka konprann pi byen. La, mwen ap pale avèk nou, m pa ladan l, oke? Se sa nou dwe konnen. An nou wè pwonon pèsonèl objè yo kounye a. Lè pwonon pèsonèl la resevwa aksyon vèb la fè a, yo rele l pwonon konpleman objè. Si aksyon vèb la fè a tonbe sou pwonon objè a dirèkteman, yo pote non pwonon konpleman objè dirèk. E si aksyon vèb la fè a tonbe sou pwonon an gras avèk èd yon prepozisyon, yo rele l pwonon konpleman objè endirèk. Nan lang kreyòl ayisyen an, pwonon konpleman objè yo gen menm fòm avèk pwonon pèsonèl sijè yo. Sèl diferans ki genyen se ke yo pa ka kontrakte lè li jwe fonksyon objè nan fraz. Donk, yo se mwen, kontraksyon m, ou, kontraksyon w, li, kontraksyon l, nou, kontraksyon n, nou, kontraksyon n, epi nou jwenn yo. Sonje byen, yo pa genyen fòm kontraksyon lè li jwe fonksyon konpleman objè nan yon fraz. An nou wè egzanp sa yo. Mari rele m chak maten. Mari rele m chak maten. Mari rele mwen chak maten. La, mwen se konpleman objè dirèk. Oke? Mwen pa tande w, tanpri pale pi fò. Nan fraz sa a, ou se pwonon konpleman dobjè dirèk. Jan wè li chak maten. Jan wè li chak maten. Nan fraz sa a, li se pwonon konpleman objè dirèk. Yo te wè nou nan lari a. Nan fraz sa a, nou se pwonon konpleman objè dirèk. Ou ka ede yo? Ou ka ede yo? Nan fraz sa a, yo se pwonon konpleman objè dirèk. Eseye ranplase yo pa y, l ap sonnen vrèman anòmal, oke. Pa egzanp, ou ka ede y, ou ka ede y, la se pa kreyòl estanda nou an. Kreyòl estanda pa aksepte fòm sa a, oke. M espere nou konprann. An nou wè egzanp pwonon konpleman objè endirèk. Egzanp pwonon konpleman objè endirèk, M ap pale avè w. M ap pale avè w. Nou itilize prepozisyon avè pou nou fè sans vèb la pase. M ap pale avè w. Oke? Oke? M ap pale avè w. Maryo chita sou li. Maryo chita sou li. Donk, pwonon ki apre l la, ki se li, se pwonon konpleman objè endirèk. Yo ap pale de ou anpil. Yo ap pale de ou anpil. Nan fraz sa a, ou se yon pwonon konpleman objè dirèk paske nou itilize de kòm prepozisyon pou nou fè sans vèb la pase. An nou wè kounye a ki lè nou dwe itilize pwonon yo. Nimewo 1, nou itilize pwonon yo pou nou evite repetisyon. Egzanp, Mari se yon bèl jèn fi. Mari entèlijan e Mari respekte moun. Nan egzanp sa, twòp Mari repete. Donk, nan yon fraz konsa, nou oblije itilize pwonon pèsonèl pou nou evite repetisyon an. Avèk pwonon n ap vin genyen, Mari se yon bèl jèn fi, li entèlijan e li respekte moun. Oke? Mari se yon bèl jèn fi, li entèlijan e li respekte moun. An nou pran yon lòt egzanp. M ap rele Ti Blan depi yon bon bout tan. M pa ka jwenn Ti Blan. Kibò pou Ti Blan ye dat sa? Nan egzanp sa, twòp Ti Blan repete. Donk, nou dwe itilize pwonon pèsonèl pou nou anpeche sa. Avèk pwonon n ap vin genyen, M ap rele Ti Blan depi yon bon bout tan. M pa ka jwenn li, kibò pou l ye dat sa? M ap rele Ti Blan depi yon bon bout tan, m pa ka jwenn li, kibò pou l ye dat sa? E, jeneralman, lè gen twòp repetisyon non sa yo, nou dwe kite premye non an lè n ap mete pwonon. Men, pafwa, blagè yo konn itilize non an sèlman nan dènye pwopozisyon an pou yo ka koze sispens. Egzanp, Bagay la men longè, men gwosè grenn li epi l plen bab. Ala bagay enteresan se mayi. Mwen, men kijan m fè. M kale l avan, m kole bouch mwen ladan l epi m souse l byen souse jiskaske m fè l bay ji. Se konsa m manje mango. Oke? Yo itilize fòm sa yo pou yo kapab koze sispens. Oke? Nimewo 2, kòm pa gen diferans ant li pou gason e li pou fi nan lang kreyòl ayisyen an, men sa pa konn koze twòp pwoblèm konpreyansyon. Lè gen pwoblèm konpreyansyon, misye konn itilize pou li maskilen e manzè konn itilize pou li feminen. Egzanp, Jid wè Makensia nan lari a, li voye l al achte yon pen. Pou nou evite twòp konfizyon, nou kapab di, Jid wè Makensia nan lari a, li voye manzè al achte yon pen. Oke? Kontèks la ap ede nou konnen lè n ap pale de kiyès n ap pale. Oke? Règ nimewo 3, pwonon yo pa la pou yo pran plas non moun sèlman. Yo ka ranplase non yon bagay, non yon kote oubyen yon fraz nominal. Egzanp, machin Ti Jan te achte yè a gentan byen sal. Machin Ti Jan te achte yè a gentan byen sal. Nan egzanp sa a, machin Ti Jan te achte yè a se yon fraz nominal. Lè kontèks la byen klè, li posib pou nou jis di li gentan byen sal. Ayiti se yon bèl peyi, men dirijan ayisyen yo maltrete l. Nan egzanp sa, Ayiti se yon bagay e li se yon kote. Nou evite repetisyon Ayiti a, donk nou mete dirijan ayisyen yo maltrete l. Nimewo 4, lè pwonon an jwe fonksyon sijè fraz la, yo konn rele yo pwonon nominatif tou. Lè l jwe fonksyon objè dirèk, yo konn rele yo pwonon akizatif, e lè yo jwe fonksyon konpleman objè endirèk, yo konn rele yo pwonon datif. Men, nou plis jwenn denominasyon sa yo nan lang kote ka yo gen plis enpòtans. Nimewo 5, nou dwe itilize pwonon pèsonèl sijè yo lè n ap konjige vèb e lè n ap fè fraz. Nou pa sipoze janm retire yo nan lang kreyòl ayisyen an. Egzanp, mwen pale kreyòl. Oke, pwonon an dwe la. Lè m ap, e mwen k ap pale, mwen pale kreyòl, pwonon an dwe la. Si m di pale kreyòl, sa m pale ak yon lòt moun, m pa pale avèk mwen. Oke? Ou pale, li pale, nou pale, nou pale, yo pale. La se pou konjigezon. N ap fè konjigezon, mwen pale, ou pale, li pale, nou pale, nou pale, yo pale. An nou fè egzèsis sa. Mèsi anpil pou tan nou, babay, n ap kwaze nan yon lòt leson.